Alelouya, mèsi Seyè. Alelouya, glwa, glwa a Dye, glwa a Dye, glwa a Dye. Egzòd 14, vèsè 14, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Ezayi 54, vèsè 15, yo atake n, sa va soti nan Bondye. Nenpòt moun ki vin atake n, li va tonbe devan n dans le nom précieux de Jésus. Seyè, gran Dye, Alfa e Lomega, gran Dye Toupisan, nou beni non w, nou glorifye non w, nou egzalte non w, Seyè. Mèsi pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou, Seyè Dye. Ou se premye e se dènye. Pa gen tankou w, Seyè Dye. Ou gran, ou fidèl, ou san parèy. Pa gen yon lòt tankou w, Seyè Dye, ki pi fò pase sa. Maten an, nou bese byen ba, Seyè Dye, devan majeste damou w, Seyè Dye Toupisan. Nou koube nou byen ba devan w, chè Seyè Dye, pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou, chè Seyè Dye. Ou te gen Papa, ou te fè nou kouche anba somèy lanmò. Maten an, byen vivan, ou fè nou leve ankò, chè Seyè Dye. Se yon gras, se yon favè ke w fè nou, Seyè Dye. Paske gen sa ki dòmi, ki pa leve. Gen sa menm kote yo te met tèt yo nan kabann epi somèy te deja pote yo ale, Seyè Dye, yo pa reyisi ankò. E gen sa, Seyè Dye, nan minit sa k ap soufri. Gen sa ki leve avèk yon soufrans maten an, Seyè. Gen sa se lopital yo ye maten an, Seyè Dye. Gen sa se nan prizon yo ye maten an, Seyè. E nou menm, ou fè nou gras, ou fè nou favè, chè Seyè Dye, pou nou kapab la e pou nou reyisi nwit sa an byen, chè Seyè Dye. San malè, san traka, san aksidan pa rive nou, Seyè Dye. Mèsi anpil, chè Seyè Dye. Mèsi, Bondye, mèsi, mèsi. Nou pa konnen konbyen mil de remèsiman pou nou te kapab ba ou, Seyè, pou sa menm ke ou fè pou nou. E maten an, Seyè Dye, nou beni non ou. Nou leve non ou byen wo. Nou glorifye non ou, Seyè Dye, maten an, Seyè. Pa gen tankou ou. Ou fidèl, ou reyèl, Seyè Dye. Ou se Bondye ki depase tout sa lòm ka panse. E se pou rezon sa, toutan n vivan, n ap glorifye non ou, Seyè Dye. N ap loure non ou. Papa, maten an, nou mande w padon, Seyè Dye, pou sa nou fè, pou sa nou di, ki pa mache nan volonte ou, Seyè Dye Toupisan. Byen vo ke depi nan vant manman nou, Seyè Dye, ke nou ne pechè. Men maten an, Seyè Dye, m ap mande w, ou va fè yon travay espirityèl nan lavi nou maten an, Seyè. Dezabiye nou an lachè, abite Sentespri w nan lavi nou, Seyè. Transfòme lavi nou, Seyè Dye. Pa kite nou pou kont nou, Seyè. Nou konnen se ou menm sèl, Seyè Dye, ki kapab ede nou, Seyè Dye. Maten an, m ap mande w, fè yon chanjman, fè yon transfòmasyon. Retire tout sa ki pa bon nan nou menm, chè Seyè Dye, pou nou kapab sèvi w. Retire sa ki pa bon nan nou menm, Seyè Dye, pou nou fè travay ou. Retire sa ki pa bon nan nou menm, Seyè Dye, pou nou kapab swiv ou, Seyè Dye, maten an, Seyè. O, Papa, nou beni non w, Seyè Dye. Nou egzalte non w, chè Seyè. Nou konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede nou nan eta nou ye, nan pwoblèm nou ye, nan difikilte nou ye, nan sa ke n ap travèse yo, Seyè. Se ou ki ranfò nou, Seyè Dye Toupisan. Maten an, n ap mande w tanpri, ke w va fè yon travay nan lavi nou, Seyè. Chanje nou, lave nou, kouvri nou, E mete nou anba gras ou. Mete nou anba pwoteksyon ou, Seyè Dye. Pou anyen mal pa rive nou, Seyè Dye Toupisan. Maten an, ou va bay nou yon zye espirityèl. Ou va bay nou yon zòrèy espirityèl. Ou va bay nou yon bouch espirityèl, chè Seyè Dye, pou nou kapab rete fò e fèm nan travay ou, Seyè. E n ap mande ou, tanpri ou va mete yon brid nan bouch nou, Seyè Dye, pou enpeche move bagay soti nan bouch nou, pou enpeche move pawòl soti nan bouch nou. Ke ou va bouche zòrèy nou, Seyè Dye, pou enpeche nou tande vye bagay, Seyè Dye, k ap soti nan bouch lòt moun, Seyè, pou ta rete nan memwa nou. Ke ou va mete nou an espirityèl, chè Seyè Dye, pou nou kapab konprann, pou nou kapab tande, pou nou kapab pale bon pawòl, Seyè Dye, ki soti nan ou menm, chè Seyè Dye, Papa. O, n ap mande w tanpri, pa kite okenn move pawòl soti nan bouch mwen ki kapab deranje lòt moun. Pa kite move pawòl soti nan bouch mwen ki kapab detounen lòt moun, Seyè Dye. Men ou va mete bon pawòl nan bouch mwen. Mete konprann nan bouch mwen, Seyè. Mete konprann nan mwen menm. Mete bon konprann nan mwen menm. Mete bon konduit nan mwen menm. Mete bon tandans nan mwen menm, Seyè Dye. Mete bon dezi nan mwen menm, chè Seyè Dye, pou m ka sèvi egzanp pou lòt yo, Seyè Dye Toupisan. E chak zanmi maten an, nou leve yo devan ou. Chak fanmi maten an, Seyè, nou leve yo devan ou maten an, Seyè Dye Toupisan. O, n ap mande yo tanpri, ke ou va vizite yo, ou va pase wè yo, Seyè. Pa kite yo pou kont yo, chè Seyè Dye, paske n konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede yo. Maten an, Seyè, nou leve yo devan ou. Nou leve frè Leyonèl devan ou, chè Seyè Dye. Nou leve frè Jonas devan ou maten an, Seyè Dye. O, nou leve sè Ismaël devan ou, chè Seyè Dye, maten an. Ke n ap mande yo, tanpri, ou va touche yo, ou va lave yo, Seyè Dye, avèk pwisans ou, Seyè. Ke ou va kouvri yo, Seyè Dye. Yon sèvant, Seyè, ki ta renmen rete lakay ou, Seyè Dye, nan travay ou, nan aktivite ou, Seyè Dye, men akòz de konpòteman lòt aktivite genyen, Seyè Dye, sa koz, chè Seyè Dye, moun ap chite, y ap vire je gade dèyè, Seyè Dye Toupisan, yo rete net, Seyè Dye Toupisan. O, m ap mande yo tanpri maten an, Seyè, ke ou va vizite li, Seyè Dye, ou va ale lakay li, Seyè, ke ou va fè yon planifikasyon lakay li, Seyè Dye Toupisan, e konsa ou va mete l nan pozisyon, Seyè Dye, e pou l kapab travay ou, Seyè, menm jan, Seyè Dye, e ou te di, kite move plant yo grandi nan mitan bon plant yo, Seyè, lè rekòt la, Seyè Dye, ke ou va pran sa k pou ou e ou va kite sa k pa pou yo, Seyè Dye Toupisan. Men Papa, m ap mande w, tanpri, Seyè Dye, ou va mete l yon kote pou l kapab adore w, ou va mete l yon kote pou l kapab ba ou glwa, ou va mete l yon kote pou l kapab sèvi w, ou va mete l yon kote pou l kapab fè travay ou, Seyè Dye, e lè rekòt la, Seyè, e konsa l va retounen, ou va retounen, ou va pran li, Seyè Dye, nan mitan move plant yo, Seyè Dye. Tanpri, Seyè, sèvant lan devan w, lasè Izmayèl devan w, chè Seyè Dye, mari li, pitit li nan men w, chè Seyè, pa kite l pou kont li, Seyè. A chak moun k ap chèche pwoteksyon lakay ou, ki anvi rantre lakay ou, Seyè, ke w va vizite yo, Seyè, ou va chèche yo, ou va mete yo bò kote w, Seyè Dye Toupisan. Nou konfye nan ou, Seyè. Nou konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede yo. Papa, maten an, n ap mande w, tanpri, ou va touche chak zanmi, Seyè Dye, chak fanmi maten an, Seyè. O, k ap tande nou, Seyè Dye, atravè de YouTube, atravè de WhatsApp e de Messenger, de Facebook, Seyè Dye Toupisan. Ke n ap mande w, tanpri, ou va pase vizite yo, Seyè. Pa kite yo pou kont yo, chè Seyè Dye, paske n konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede yo, Seyè. San ou, yo pa anyen. San ou, yo pa kapab viv, chè Seyè Dye. Maten an, m ap mande w tanpri, ke ou va fè yon travay espirityèl nan lavi yo. Nou leve lafanmi Belia devan w, chè Seyè. Nou leve lafanmi Leblanc, lafanmi Justilien, Seyè Dye. Nou leve frè David Justilien. Nou leve sè Willy Madiol devan w. Nou leve frè Tergelus Leblanc devan w, chè Seyè Dye. Nou leve sè Alain Sen Lwi nan men w, chè Seyè Dye. Nou leve sè Jean Siyis e frè Jean Siyis nan men w, chè Seyè Dye. O, n ap mande w tanpri, maten an, ke w va vizite yo, Seyè. Ou va vizite chak moun, Seyè Dye, ki fè pati gwoup Devwe pou Kris, Seyè Dye Toupisan. Nou leve yo devan w, chè Seyè Dye. N ap mande w tanpri, mete bon konprann nan nou menm, chè Seyè. Mete bon konduit nan ou menm, nan nou menm, Seyè Dye. Retire tout sa ki pa bon e nan nou menm, chè Seyè Dye, e pou nou kapab fè travay ou, e pou nou swiv ou, Seyè Dye. Nou leve nan men w maten an, la sè Tafay, sè Izma Nadia, Seyè Dye. Nou leve devan w, chè Seyè Dye. N ap mande w tanpri, ou va mete yo nan pozisyon pou yo fè travay ou, Seyè. Ou va kase kòd yo, chè Seyè Dye, maten an, Seyè. Nou leve yo devan w, Papa, a chak moun maten an ki ta anvi soti nan sitiyasyon ke yo ye, nan pwoblèm ke yo ye, Seyè, ki ta anvi pou yo ta nan pozisyon pou yo fè travay ou, Seyè Dye. Men kòd sa, Seyè Dye, ki mare sou lavi yo, Seyè, ki kapab koz yo pa nan kondisyon an pou yo fè travay ou a, chè Seyè Dye, ke ou va kase kòd yo sou yo pou yo, Seyè Dye. Ou va kase kòd yo pou sè Yolèn, Seyè Dye. Kase kòd yo, chè Seyè Dye, pou sè Manou, Seyè Dye. Kase kòd yo, chè Seyè Dye, pou sè Nadia Izma, Seyè Dye. Kase kòd yo, chè Seyè Dye, pou sè Izmaèl, chè Seyè Dye, maten an. Tanpri, Seyè Dye, ke ou va mete yo nan pozisyon, Seyè. Mete yo nan kondisyon pou yo kapab fè travay ou, Seyè Dye Toupisan. Maten an, n ap mande w tanpri, touche yo, Seyè. Kase kòd, chè Seyè Dye, pou sè Evdaline, chè Seyè. Kase kòd, chè Seyè Dye, pou sè Fanidia, Seyè Dye. Kase kòd yo, Seyè Dye. Kase kòd yo, Seyè Dye, pou sè Ferilia, chè Seyè Dye Toupisan, maten an. N ap mande w tanpri, ou va antre nan dosye yo, Seyè. Se son de moun, Seyè Dye, ki bezwen aktif nan travay ou. E se son de moun, Seyè Dye, k ap chèche grandi konesans yo lakay ou, Seyè. Se son de moun k ap chèche anrichi nanm yo, Seyè Dye, lakay ou, e k ap chèche pwoteksyon ou maten an, Seyè. M ap mande w tanpri, ke ou va touche yo, ou va fè yon travay pou yo, Seyè. E maten an, gen sa, Seyè Dye, dyab la mare yo, dyab la enpeche yo pou yo mete nan kondisyon, li enpeche yo pou yo rete nan kondisyon. Men maten an, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, ke ou va fè yon travay nan yo menm, chè Seyè. Ou va manyen dosye yo a, Seyè. Pale pou yo non, Seyè Dye Toupisan, espesyalman sè Manou, Seyè Dye, ki ta anvi nan pozisyon pou l fè travay ou, e l ap chèche anpil, l ap chèche konnen anpil de travay ou, Seyè Dye Toupisan. O, maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, kase kòd yo sou yo pou yo, Seyè. Kòd ki enpeche yo pa ka nan kondisyon an, men ou va kase kòd yo pou yo, Seyè Dye, e yo va temwanye grandè w tout kote yo pase, Seyè Dye. Maten an, nou leve pastè Wilson devan w, Seyè Dye. Nou leve pastè Wilson nan men w maten an, Seyè. Ke n ap mande w, tanpri ou va vizite li, Seyè Dye. Antre nan mezon lakay li, vizite fanmi li, vizite madanm li, Seyè Dye, vizite pitit li, Seyè. O, li nan men w maten an, Seyè Dye. Asanble kote ke l ap dirije, Seyè, e li devan w maten an, Seyè Dye, ke w va vizite yo, Seyè. Nou leve legliz de Dye El Paraiso devan w, chè Seyè Dye. Maten an, Seyè, nou leve legliz de Dye Ebenezer devan w, chè Seyè Dye, e tout lòt asanble yo, Seyè. Nou leve yo devan w, Papa. N ap mande w tanpri, maten an, ou va fè yon travay, Seyè Dye, kote ke anpil yo anvi viv, yo anvi adore ou, Seyè Dye, men akoz de pwoblèm imigrasyon, EGUAD k ap bay pwoblèm, Seyè Dye, fè yo pa ka reyini ansanm, Seyè, fè yo pa ka reyini ansanm lakay ou, Seyè Dye, yo fè moun yo rete an kachèt, Seyè Dye Toupisan, pou n ap al adore ou an kachèt, Seyè, pou n ap al ba w glwa an kachèt, Seyè Dye, pou n ap antre lakay ou, Seyè Dye. Men maten an, Seyè, m ap mande w tanpri, ke w va di yon mo pou nou, Seyè. Ou va pale pou nou, chè Seyè Dye, maten an, Seyè. Kenbe nou fò e fèm, chè Seyè Dye Toupisan. Maten an, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, ke w va di yon mo pou moun sa yo, Seyè. Gen sa, Seyè Dye, ki anvi al travay, yo pa kapab ale. Gen sa ki anvi al vann nan aktivite yo, yo pa kapab ale, Seyè Dye. Men maten an, Papa, n ap mande w, tanpri, Seyè Dye, ke w va touche yo, Seyè. Ou va antre nan dosye yo a, Seyè Dye. Pa kite yo pou kont yo, chè Seyè Dye. Kache yo, kouvri yo, sere yo anba pwoteksyon w, Seyè. Fè yo mache de viktwa an viktwa, Seyè. Kouvri yo, Papa. Pa kite yo pou kont yo, chè Seyè Dye. Nou leve pastè Roland Gervil devan w, Seyè. Nou leve madanm li devan w, pitit li nan men w, Seyè. E lafami Gervil nan men w maten an, Seyè Dye. Nou leve pastorès Marie Loude Charles devan w. E nou leve tout lafami Charles devan w, chè Seyè Dye. Maten an, Seyè, n ap mande w kèlkeswa atak ki te kapab fè nan fanmi sa, Seyè, ke ou va kanpe pou yo, kèlkeswa atak ki ta fè nan fanmi sa, ou va kanpe pou yo, kèlkeswa pwoblèm ki ta prezante devan fanmi sa, Seyè, ke ou va kanpe pou yo, Seyè Dye, kèlkeswa difikilte ki te kapab kanpe devan fanmi sa, Seyè, ke ou va kanpe pou yo, chè Seyè Dye, e ou va defèt yo, Seyè, ou va ba yo pouvwa sou tout vye bagay ki kanpe anfas yo, ou va ba yo pouvwa sou dyab, Seyè Dye, ki kanpe pou defèt yo, ou va ba yo pouvwa sou tout demon ki kanpe pou defèt yo, Seyè Dye. Fè yo mache de viktwa an viktwa, Seyè Dye. Pa kite yo pou kont yo, chè Seyè Dye, Papa, paske n konnen se ou menm ki Bondye, se ou menm ki kapab ede yo, Seyè Dye Toupisan. Maten an, nou leve yo devan w, m ap mande w tanpri, ou va touche yo. Nou leve frè Lòmeyis devan w, Seyè. Nou leve frè Jan Feliks devan w. Nou leve frè Tousen devan w. Nou leve frè Jonas devan w, Seyè Dye. Maten an, Seyè, lasè Tafay, Seyè Dye, nou leve devan w nan maten an. Nou leve sè Jiraden devan w, chè Seyè Dye. O, n ap mande w tanpri, Seyè, ou va kase kòd pou yo, ou va bouche wout pou yo, Seyè. O, Seyè Dye, kèlkeswa difikilte ki te kapab prezante anfas moun sa yo, Seyè, n ap mande w tanpri, ou va fè yo pase, Seyè Dye, san anyen pa rive yo, Seyè. Pa kite yo poukont yo, chè Seyè Dye, maten an, Papa. Ke yo devan w, n ap mande w tanpri, ou va kenbe yo, ou va kache yo, antoure yo, Seyè, de lege lame sanj ou, Seyè Dye, pote yo sekou, de lege lame chanj ou, antoure yo, Seyè Dye, pa kite yo poukont yo, chè Seyè Dye. Nou leve sè Ronald Noël devan w, nou leve gwoup Lavwa di Kris, Seyè Dye, kote ke n ap pèfòme, Seyè, n ap mande w tanpri, retire divizyon, retire lògèy nan pami nou, Seyè, e pou nou fè travay ou, Seyè Dye. Gwoup Lavwa dèzanj, Seyè Dye, li nan men w maten an, Seyè. O, n ap mande w tanpri, ou va di yon mo pou yo, Seyè. Nou leve lè monitè lekòl di dimanch, nou leve tou lè dirijan devan w maten an, Seyè Dye Toupisan. O, n ap mande w, ou va pase wè yo, lè predikatè, lè pastè, Seyè. Nou leve dyak yo devan w, n ap mande w tanpri, ou va pase, ou va vizite, ou va travay nan nou menm, chè Seyè. Nou leve le komite legliz la devan w, Seyè Dye. Nou konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab di yon mo pou nou, Seyè. Paske san ou menm, nou pa kapab fè travay la. San prezans ou, Seyè, nou p ap ka avanse. San prezans ou, Seyè, nou p ap ka travay, Seyè. San prezans ou, Seyè, lavi nou an ven nan travay la, Seyè. San prezans ou, Seyè Dye, nou p ap kapab pwogrese, nou p ap kapab avanse. Men Seyè Dye Toupisan, n ap mande w tanpri, ke ou va di yon mo pou nou, Seyè Dye, nan travay sa, Seyè, kote ke ou mete nou an. Pa kite nou travay selon dezi pa nou, pa kite nou travay selon ide pa nou, pa kite nou travay selon pwòp pa nou, Seyè Dye Toupisan. Men se ou menm, Seyè Dye, se volonte ou ki va fèt nan nou, se pawòl ou, Seyè Dye, ki va antre nan bouch nou, Seyè, nou va repete, Seyè Dye. Papa, pa kite nenpòt bagay soti nan nou menm, Seyè. Se pou nou fè travay ou, Seyè, avèk konfyans e lafwa, Seyè. Bay nou pèseverans, bay nou lafwa, bay nou konsyans, bay nou konfyans, bay nou asirans, Seyè. Bay nou bon konduit nan travay ou, Seyè Dye. E konsa travay la va pote fwi, Seyè Dye. Tanpri, Seyè, lavi nou nan men w. N ap mande w, Seyè Dye, pase wè zanmi nou yo, pase wè fanmi lan, Seyè. Kèlkeswa kote yo te kapab ye, Seyè, nou leve yo devan w. Nou leve lafami Maselon devan ou, chè Seyè Dye Toupisan. O, kote ke yon fanmi, Seyè Dye, ke nou te pèdi depi kèlke tan, Seyè, nou pa t kapab tande, nou pa t kapab pran nouvèl yo, Seyè. Men nan moman sa, ou mete nou nan kontak ansanm avèk yo, Seyè. Kote ke nou rejwenn fanmi lan ankò, kote ke nou retwouve fanmi sa ankò, Seyè Dye Toupisan. O, nou remèsye w anpil, Seyè. Mèsi anpil, Seyè Dye, pou fanmi sa. Mèsi anpil, Seyè, ke ou fè jwenn pou fanmi sa, Seyè Dye, k ap viv ann Ayiti nan moman difikilte, Seyè. N ap mande w tanpri ke ou va kanpe pou yo, Seyè. O Papa, n ap mande w tanpri, ou va kenbe l, ou va touche li. Nou leve sè Jotri devan, nou leve sè Roro devan, nou leve frè Dodo devan w, Seyè Dye, e frè Jeff, Seyè Dye, e n ap mande w tanpri ke ou va touche yo. Nou leve sè Wilner devan w, chè Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Seyè, kote yo ye a, ou va vizite yo, ou va antre nan dosye yo, Seyè, ke ou va manyen dosye yo maten an, Seyè Dye Toupisan. O Papa, n ap mande w tanpri, pale pou yo, Seyè. Nou leve marenn mwen devan w, parenn. jwenn mwen nan men w, chè Seyè Dye. Nou leve sè Loudjina devan w, chè Seyè Dye. O, maten an, Seyè, ke n ap mande w tanpri, antre vizite yo, pase wè yo, Seyè, kache yo anba gras ou, Seyè Dye. Paske n konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede nou. Se ou menm ki kapab delivre nou, Seyè Dye. Maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, kèlkeswa manm, Seyè Dye, ki te kapab kanpe nan pozisyon pou yo fè travay ou, Seyè, men dyab la kanpe pou l ta defèt yo. M ap mande w tanpri, ou va bay manm sa yo pouvwa nan dòmi kou je klè, pou mache sou lyon avèk sèpan, pou mache sou tout demon ki te kapab kanpe anfas yo. Lesenyè Dye, Papa, maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, manyen dosye nou yo, kèlkeswa moun, Senyè Dye, ki lakay ou, ki ta anvi marye, ki ta anvi soti nan plas sa, chè Senyè Dye, ki ta anvi batize, Seyè, men Papa, maten an, m ap mande w tanpri, ke w va manyen dosye yo a maten an, Seyè Dye, ou va manyen dosye yo a, Papa, ou va mete yo nan pozisyon pou yo fè travay ou, Seyè. Gen sa, Seyè Dye, ki vrèman gen talan, men akoz, Seyè Dye, kòd peche mare yo, kòd Satan mare yo, men Seyè Dye, n ap mande w maten an, ke w va manyen dosye yo, ou va kase kòd yo, Seyè, e konsa ou va mete yo nan pozisyon pou yo fè travay ou, ou va mete yo nan pozisyon pou yo fè travay ou, ou va mete yo nan kondisyon pou yo fè travay ou, Seyè, espesyalman sè Manou, sè Tafay, Seyè Dye, sè Yolèn, Seyè Dye, sè Izma, Nadia, Seyè Dye, e sè Kameyis, Seyè, nou leve yo devan ou, chè Seyè Dye, chak moun, Seyè Dye, ki ta anvi soti nan plasaj ke yo ye, e men m ap mande w, Papa, maten an, Seyè Dye, ke w va manyen dosye yo a, Seyè. Mete yo nan pozisyon pou yo fè travay ou. Mete yo nan kondisyon pou yo fè travay ou, pou yo kapab swiv ou, Seyè Dye. Papa, pa kite yo pou kont yo. Se pou volonte yo fèt nan lavi yo, Seyè Dye. Mete yo nan kondisyon, mete yo nan pozisyon pou yo fè travay ou, e pou kapab, lè w kapab retounen pou vin chèche yo, yo va kenbe fò, yo va kenbe fèm nan travay ou, Seyè Dye. Ba yo ansèyman pou kòman pou yo kapab swiv ou, Seyè Dye. Papa, nou konfye nan ou, Seyè Dye. Si nou priye ou, Seyè, si nou priye ou, se pa an kalite moun ki bon, ki dim, ki fidèl nou priye ou. Men nou priye ou dan le non presye de Jezi Kris, k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Beni swa Letènèl. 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 Viv le san de Jezi. Viv le san de Jezi. Viv le san de Jezi. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Mèsi Senyè. Mèsi pou favè w. Mèsi pou gras ou, Senyè Dye. Nou konfye nan ou, dans le nom précieux de Jésus-Christ, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Mèsi Senyè pou favè ou, pou gras ou. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Mèsi Senyè.